Ayisyen, laplipa ladan yo, anpil ladan yo pa fair play. Kòmsi yo pa konn viv. Yo regadan. Se sa k fè anpil moun isi, yo pa lwe moun kay yo. Paske moun nan, ou pral mete l sou sakrifis ou fè. Lè w wè moun nan oblije mete moun sou li, se pa moun nan k ta vle lwe moun chanm kay non. Se pa renmen yo renmen lwe moun chanm kay non. Sou sakrifis moun nan fè, li reziye l paske bil yo twòp pou li. Pou l teke Ayiti, pou l teke machin, pou l teke sesi, pou l teke sela. Pou l ap peye yon mortgage kay ankò, pou l ap peye 2400, 2500, 2600. L oblije mete timoun yo pil sou pil. Kisa pou l fè? L oblije mete timoun yo dòmi pil sou pil, apre sa pou l pran yon malfektè mete sou li. Li pran yon chans a yon malfektè. Konsa tou moun nan gen dwa yon bon moun, konsa tou gen dwa yon malfektè ou pran met anba w. Sa w pa menm konnen menm. Se pwoblèm nan sa, se pa paske moun yo, yo renmen lwe moun chanm kay. Se salè moun yo k pa reponn. Se kòmsi ou menm ou reponn kesyon w nan ankò. Salè moun yo pa reponn. Yo pa kapab, men gen moun ki pap ba ou l konsa. Ebyen se konsa vi Etazini an ye ok, se pa.